yeah, yeah, so, tout fanatik ki ap swiv mwen, tout fanatik ki ap sipòte m, mwen felisite sa anpil. Nou deja konnen moun ki la se atis Don Lele Music. E m ap sipòte tout moun ki kanpe avè m e m ap renmen tout moun ki ap sipòte m tou. Tout moun ki toujou prè pou ban m yon grenn like, mwen toujou felisite nou pou sa. Espesyalman m ap salye manadjè m, Mister Mikes. Yeah! Po! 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 Yeah! Black love à vous autres avèk tout antouraj Don Lele yo. Tout orijinal, tout fanmi Don Lele ki toujou prè pou sipòte l yo. E sa fè m renmen nou anpil. Jodi a la si nou ka wè m kanpe la tèt frèt pou m ap fè koze lakay Gaby Boy! Ou konprann? So, s on plezi. Tankou m gon mizik ki pral vini la, tout moun ap renmen l anpil kote m di, si m mouri pòv, m pa konn New York, m ap mouri dèyè Bondye. Pa gen bèl mezon, woule bèl machin, m ap mouri dèyè Bondye. Pa bay ankò. Pa bay ankò, pa bay ankò. Nan vèsyon m ka di nou sa konsa, ou konprann? Wizo ka fè chen danse, lajan fè dada tranble. Ou pa ta vle mouri pòv, ret kou yon jou ka valide. Bèl machin, bèl dach, ou konnen tout se vanite. Ou konnen lè w pa gen lajan devan tout moun ou parèt lèd. Depi w gen lajan, tout bagay ap chanje. Ak madan pastè w ap nan pisin nan. W ap fè l tout kote, janbe nan salon, menm lè w pa panse w ap nan kizin nan. Yo, m poze avèk pati sa. Sèlman ou menm ki la, si w bezwen swiv Don Lele Music, so, moute sou YouTube, ekri Don Lele Music, w ap wè travay mwen yo. Abòne pou w kapab jwenn tout travay mwen yo, w konprann? So, Black Love avè m, tout bagay nòmal. Yeah. Sou TikTok la, m poko moute sou TikTok non, men gen anpil moun k ap di Don Lele èske w pa gen TikTok? W ap klike Don Lele Music epi w ap pral jwenn travay TikTok mwen yo nòmal. Ou konprann? Paske nan Etienne May la nou prè pou nou fè tout sa k posib. Ou konprann? Paske nou la pou nou bay. Tankou m te ka di, Goudou goudou pa te ko ka rive la m twouve pap la vin gen magi nan te. Tout krebete poze la k ap pale nan mouvman yo p ap janm ka reprezante mwen. Vibe klasik ou ka remake sa nan tout bèl afich non m pa ka pa site. Di alelouya de plò ka kita Di alelouya de plò ka kite sa li p ap pèfòme pou kle ankò. Di alelouya de plò ka kite sa li p ap pèfòme pou kou klere ankò. Bèt! Nan studio misye ap ye la wi. Deblòk Balou! Yeah! Se konsa nou poze pou nou fè koze. Black Love! Yeah! Yeah! Yeah!